Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Vi sa jodi an, echèk ou, siksè w, se responsabilite w. Pa gen plenyen de afè de peyi, de afè ou pa t gen paran, de afè ou pa t al nan bon lekòl. Antanke gason, antanke alfa, se responsabilite w tou, pa gon mantalite viktim. Ban m di w, plenyen p ap itil anyen. Paske pa gen pyès moun ki care apwopo de ou, toutotan w pa genyen. Ou gen kapasite pou fè siksè menm nan lanfè, paske w se yon gason. Travay, detèminasyon, konsistans, pasyans, se tout kle k ap pèmèt ou jwenn tout sa w vle. Se rezon sa, fò w travay pou jwenn sa w vle a. Nan retire move mantalite, nan mete bon mantalite, nan retire move abitid e mete nouvo abitid. Frè m, se poutèt sa frè w la. Se poutèt sa m la pou m bouste w, pou m ede w avanse whatever kote w prale a. Se rezon sa, videyo jodi an se 7 bagay yon mal alfa p ap janm fè. Si se jan de motivasyon sa w vle, m panse w ap renmen channel sa. Se sa m fè. M fè tout sa k posib pou m enspire w, pou m motive w, epi tou pou w santi w byen nan po w, pou w gen plis konfyans nan tèt ou e fè siksè ak tout sa w jwenn sou wout ou. Si w renmen sa menn, peze bouton abòne a epi tou vin nan fanmi YouTube lan, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate pyès videyo m ap lage. E se jan de nèg ki gen mantalite sa yo m vle nan gwoup prive ke m kreye an. Tape sou Facebook, Monte Nivo Kominote Dorem Fit 509. Epi tou si w sou YouTube menn, premye link ki nan deskripsyon videyo a se la. Fè demand lan epi tou n ap aksepte w. Nimewo 1, inyore reyalite. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, tout bagay se responsabilite w. Echèk ou, epi tou reyisit ou menn. Bagay la senp. Le maten, konnen w pa nan rèv, konnen w dans la vraie vie. Konnen kisa w pral fè demen. Depi nan aswè, di, men tèl bagay m pral fè. Ou pa gen tan pou jwe. Ou pa nan yon ilizyon. Ou se jèn gason, ou gen rèv ou pou reyalize, ou gen priyorite w, se sa yo ki pi enpòtan pou ou nan moman sa la. Pa inyore reyalite a. Fokis sou tèt ou. Travay, pran responsabilite w. Se gason w ye. Nimewo 2, pa gaspiye tan w. Tan se sèl bagay ki pi enpòtan sou latè. Paske depi l fin ale, ou p ap janm jwenn li ankò. Ou ka fè lajan, ok? Ou ka fè anpil lòt bagay, ou ka jwenn yon lòt fanm, ou ka jwenn nouvo zanmi. But tan an menn depi l ale, ou p ap janm jwenn li ankò. Tan w, pase tan w ap aprann menn. Pase tan w avèk bon moun k ap ede w, pase tan w avèk lidè, moun ki gen bon mantalite pozitif. Depi se moun k ap ranse, retire kò w bò kote yo. Paske ou menm, ou vle fè siksè ou menm. Si w vle fè siksè, nan antouraj ou pa ka gen moun k ap ranse menn. Si pa gen moun ki vle leve nivo w nan antouraj ou, rete pou kò w. Ouvè laptop ou, ouvè telefòn ou, chache moun k ap voye pozitivite sou ou. Chache moun k ap aprann ou nouvo bagay. Fokis sou tèt ou, pa gaspiye tan w. Inyore tout moun, fè sa w ap fè a, pa tande kritik, ok? Sèlman sa k ap ede w. Oubyen, kritik negatif yo ap ede w avanse tou. Si w se jan de nèg menm jan avè m ki kite bagay negatif yo ba yo push. Kidonk, fokis sou tèt ou, pa gaspiye tan w. Nimewo 3, pa fè tripotay, ok? Pa fè tripotay. Tripotay pa ladan, ok? Pa pale dèyè do zanmi w. Si w gon bagay w ap di, di yo sa kareman, but pa janm pèdi tan w nan fè tripotay. Otomatikman ou gen afè w ap regle, sa yo p ap enterese w. Veye moun sou rezo, veye zen, etc. Veye fanm, bagay sa yo p ap enterese w. Stop tripotay. W ap tèlman gen tan nan men w, lè w fokis sou tèt ou, lè w pa inyore reyalite w, stop tripotay la. Pa pale dèyè do lòt nèg, pa gen tan pou sa, pa gen tan pou sa. Jere sa w ap jere an, epi tou pou ka fi. Fè sa w gen pou fè sou ti bout tè sa menn. Pa gen tan pou jan de bagay konsa. Nimewo 4, blame moun lè bagay ou p ap mache. Ou kòmanse granmoun, m ap di l, m ap redi l ankò, se responsabilite w. Lè gon bagay ki p ap mache pou ou, lè w gon pwoblèm, lè w nan yon difikilte, se pa peyi menn. Peyi sa pa t janm bon menn. Paran w fè siksè ladan l. Paran m fè siksè ladan l, poukisa m pa ka fè l tou? Èske w konprann? Whatever kote w ye, ou sipoze fè siksè, gen mantalite sa, menm si w te nan lanfè bro. Fò w retire tèt ou. Kidonk, pa vin pran ekskiz peyi. E parese w parese menn. Pa vin pran ekskiz ou pa t nan yon bon lekòl. Degaje w, gon bagay ou anvi fè, ou vle fè ki ka ba w kòb, fè l. Ou kapab menn. Degaje w, sòti tèt ou nan sa w ye a, epitou mande èd. Pa pè mande èd, ok? Okòmansman, bagay yo p ap janm fasil. Kidonk, pa pè mande èd. Anpil moun ki ap ede w avanse menn, depi w ap fè yon bagay pozitif. Nimewo 5, toujou mande ekskiz. Menm si w te gen rezon, menm si w pa t gen rezon, ou toujou ap mande ekskiz. Poukisa? Fò w gen konfyans nan tèt ou. Lè w di yon bagay, kanpe dèyè l. Ou pa gen ekskiz w ap vin bay moun. Ou pa rete a moun. M pa voye w al pale mal a moun, al manke moun respè. Non, e pa sa. Lè w di yon bagay, kanpe dèyè l, that's it. Ou se gason. Otomatikman, sa rive w, ou gen rezon, ou bay yon lòt moun rezon, w ap ekskize w pou yon bagay ou pa t fè, moun p ap janm gen respè pou ou. Nimewo 6, yon mal alfa p ap tann se lavi an k ap vin jwenn li. Yon mal alfa ap batay pou l jwenn sa l vle. Oke? Pa gen tenten la, pa gen jwèt la. Tout moun ap degaje yo. Tout moun ap fè siksè. Whatever kote w ye a, peyi a pa bon, gon nèg k ap byen fè l. Gon nèg ki plen fanm nan yon kay, gen nèg ki plen lajan man, li degaje l. Sesi, li pa bezwen fè move bagay. Gen nèg k ap fè lajan nan bagay pozitif nan peyi sa la. Kidonk, brase lari an, chache lavi an, pa kite anyen vin jwenn ou, al kouri dèyè lavi an man. Èske w konprann? Lè w ret chita ap gade, li p ap janm vin jwenn ou. Vou bezwen p ap janm vin jwenn ou. Se premye pa pou w fè, ok? Se sa k pi difisil, epitou tout bagay ap ok. Se ou menm ki pou chache sa w vle a, se ou menm ki gen kontwòl desten w, paske ou se yon alpha brother. Nimewo 7, sispann kouri dèyè fanm. Ou te konn sa t ap vini. Sispann. Meyè fason pou w fè yon fanm pa respekte w, se lè w ap kouri dèyè l, se lè w ap ba l validasyon, pede ba l atansyon. Atansyon gason se tankou sèks pou fanm. Menm jan w wè sèks enpòtan pou ou an, se konsa atansyon enpòtan pou fanm nan tou. Kidonk, sispann gaspiye l man. Sispann kòmante anba foto fanm tout tan. Baz, menm like m pa bay mwen menm. Menm wè m pa wè. M pa gen tan pou sa. M pa gen tan pou m al gade pwofil, pou m al tèks. Èske w konprann? Kidonk, fokis sou vi w. Sispann. Ban m di w yon bagay ankò. Fanm pa dwe w anyen. Fanm pa dwe w pou l tèks ou back, menm si se te mennaj ou. Fanm pa dwe w lè w ekri l pou l kouri reponn ou. Fanm pa dwe w lè w ba l 2 apèl manke pou l kouri reponn ou. Fanm pa dwe w anyen. Gen mantalite sa. Otomatikman ou detache, ou pa care pou de bagay sa, si moun nan ekri w, si moun nan pa ekri w. Se bò kote w l ap anvi rete. Si w se stil de nèg, depi moun nan gen 2 minit li pa ekri w, epitou kouri ap fè anpil bagay. Swa ou kouri ap bay moun nan 10 apèl, kote l ye, apèl videyo etc. Bro, sèl sa w gen pou fè man. Gen bagay ki pi enpòtan man. W ap fè moun pa gen respè pou ou. E lè fanm pa gen respè pou ou, lanmou an diminye. E lè lanmou an diminye, pa gen sèks, etc. Kidonk, fanm w ap fè chen anpil la, stop man. Stop. Antouka bro, se fen videyo a, se te 7 bagay yon mal alfa p ap janm fè. Si w te renmen videyo sa man, ba l yon like. Antouka brother, si w enterese, pa bliye gwoup la. Vin antoure w avèk gason ki gen bon mantalite menm jan avè w. Antouka man, mèsi pou sipò w. N ap wè byento.